E nan vèsyon kreyòl la, li di, Papa m se moun k ap okipe pye rezen an. Men vinyewon an, an franse, sa vle di Bondye se rasin nan. Èske legliz la avè m? Amèn. E se sa k fè, mè byeneme nan Lesenyè, mwen menm antanke branch, lè m konekte nan pye rezen tout bon an, amèn, pou yon moun ta etenn mwen, Fòk l ta koupe rasin mwen. Èske legliz la la? Lè m konekte nan Jezi, pou espedisyon yo fè dèyè a ta jwenn mwen, fòk l ta ka koupe rasin mwen. Èske legliz la la? Yon moun, rekonpans ki genyen pou, se privilèj ki genyen pou yon moun k ap bay bon fwi. Ann ale, ok. Frè Miguel, frè Miguel, frè Miguel. Ann ale, ok. Ba l yon mikwo pou tout legliz la tande. M pral montre w sa. Bay frè Miguel li, pastè. Lè ou sèl avèk pitit. Bay frè Miguel li. Gen nou mèt bay adoratè m nan wi. Ba li wi. Jan 15, ba li. Vèsè premye. Ban m eksplike sa. Mwen se pye rezen tout bon an. Mwen se pye rezen tout bon an. Papa m se moun k ap okipe pye rezen an. Papa m se moun k ap okipe pye rezen an. Di moun ki bò kote w la, ou konn sa k fè figi w fre konsa? Paske se Bondye k ap pran swen w. Amèn. Èske legliz la la avè m? Ou pa gen lajan, figi w fre. Kòman l fè fre? Ah, legliz la pa la avè m. Ou pa gen lajan, ou byen abiye konsa. Kòman ou fè byen abiye konsa? Hein? Ou pa bliye, amèn. Jodi dimanch 24 desanm, lè w te nan monn nan, gade, talè konsa, yo te gen dwa jwenn ak kontinye, monchè. M ap pale avè w, wi. Mwen, gade 24 desanm, jodi dimanch, lè w jwenn yon nèg ki sot nan monn nan, ou ka jwenn li, li byen abiye se vre, men l ap bouke, malgre, amèn, li ka jwenn rive nan yon twou labou, li lage kò l, li pa gen konesans, gade, kleren ke l sot bwè a, vire tèt li, amèn, l ap vire nan labou, li pa wè si se nan labou l ap vire, men amèn, piske m vin jwenn Bondye, Bondye foure men l nan labou, li pran m, li lave m, li netwaye m, li fè m santi bon. Se sa k fè l di, mwen se pye rezen an, e Papa m se moun k ap pran swen, k ap okipe pye rezen an. Mwen fè w konprann sa, sèvitè, amèn, wi, piske se Bondye ki ap okipe w antanke pye rezen an. Gade doulè fè sa ou genyen jodi a, menm si ènmi an voye tout espedisyon dèyè w, gade pou ta rive w an, pou ta vann tout ti sa w genyen, si mari w pa monte, si mari pa desann, gade, moun ki nan Bondye, yo pa janm ke se. On nèg Bondye ap okipe. Lontan lè Satan pran l li chifonnen l. Li fè l santi kaka kleren. E konsa yo di l nan kreyòl la, kaka kleren. Èske w la avè m? Bondye pran l, li lave l, li netwaye l, li fè l santi bon. Di moun ki bò kote w la, gade kòman m santi bon. Amèn, amèn, amèn. Fon ti kanpe, fon ti kanpe, fon ti kanpe, gade yon dezyèm moun nan. Di l, gade kòman m santi bon. Gade, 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 gade. Paske se sa k fè m pa ka pa bay fwi antanke kretyen. Se gras Bondye k fè m santi bon. Se gras Bondye k fè adoratè abiye konsa. Se gras Bondye. Gad kòman linèt la fè l chèlbè. Amèn wi. Se gras. Premye privilèj ou jwenn, se paske w konekte nan Bondye. Èske w la? Ou konekte nan Jezi. Di moun ki bò kote w la, nan Jezi m konekte. Èske w la avè m? Espedisyon pa ka fè m anyen nan Jezi. Ann ale. Chak sa m di w ap di nan Jezi m konekte. Ou fè espedisyon dèyè m. Ayayay, èske legliz la la avè m? Ou taye zèb anba pye m nan komite a. Nan Jezi m konekte. Ou fè manti sou do m. Nan Jezi m konekte. Ou mèt pale mal. Nan Jezi m konekte. chanje malediksyon an an benediksyon. Fè ti kanpe pou bilan Jezi, m konnen ke non Jezi konnen. Ou pa ka touye pitit mwen. Sa e moun Jakmèl ki pale konsa. E moun Pòtoprens ki pale konsa, nèg Lènò m ye. Ou pa ka touye pitanm. Amèn, amèn, amèn. Nan Jezi konnen. Nan Jezi konekte. Ou pa bezwen gen ekspedisyon dèyè m. Nan Jezi konnen. Konekte. Yon moun k ap bay bon fwi. Mèsi, ou mèt chita, pastè. Gade kòman pastè obeyi, mesye. Ay, ay, ay. Yon moun k ap bay bon fwi, se nan Jezi l konekte. Sa se premye privilèj nou genyen. Li konekte nan Jezi. Pou nèg la ta touye m, fò l ta touye Jezi. Jezi mouri deja. Èske w la avè m? Èske legliz la la avè m? Ou pa ka touye moun ki mouri deja. Ay, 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 ay. Amèn, amèn. Nan Jezi, evanjelis la konekte. Gade piske m konekte nan Jezi. Ou pa bezwen rayi m pou ti pèpè m ki sou do m, se nan Jezi m konekte. Èske legliz la la avè m? Ou pa konnen lè m pa t ka achte pantalon an, jodi a m konekte nan Jezi. M pa. Tout moun ke Bondye ap okipe, tout moun ke Bondye ap pran swen yo, yo gon fason yo mache. Se pa pòz yo rale nan levanjil. Men yon moun Bondye ap okipe, li pa ka mache nenpòt ki jan. Èske legliz la la avè m? Yon moun ki konekte nan Bondye, li pa ka adore nenpòt ki jan. Se sa k fè frè Mackenson, yo pa ka konprann ou lè w ap adore. Èske w la avè m? David fè yon deklarasyon pou l di, chak moun gon jan li danse. Non, petit pou m pran tèm nan, m ap chanje sa David di a. Chak moun gon jan l bay fwi nan Bondye. Èske legliz la la avè m? Chak moun ki chita la, yo gon jan yo bay fwi. Gade moun ki bò kote w la, di l ki kalite fwi w bay nan Bondye. Ki kalite fwi w bay aswè a? Ou pa jwenn moun sa vre. Gade moun ki bò kote w la, di l ki kalite fwi w bay. Ki kalite fwi w bay? Fò ti kanpe predikatè. Si se fwi tripotay, Jezi konnen. Si se fwi pale mal, Jezi konnen. Si se fwi landjèz, Jezi konnen. Si se fwi landwòg, Jezi konnen. Premye privilèj, mesye. Ayayay. Bon, mwen menm m santi e la m ta rete. Premye privilèj nou, mesye. Amèn, nou konekte nan Jezi. Plis ke nou konekte nan Jezi. Amèn, wi. Se sa k fè w wè figi m fre konsa. An verite, gen moun ou wè k bèl konsa legliz la. Si w mande l sa l pral manje demen 25 desanm nan, l pa genyen non. Ayayay, amèn, amèn, amèn. Men plis ke n konekte nan Jezi, l parèt legliz la pi santi bon pase w. Ou ap pale de ti pafen 100, ti pafen 1000 goud, li menm li gon yon odè Sentespri a k ap degaje sou li. Èske legliz la la avè m? Ayayay, amèn. M pral di yon bagay ki enpòtan. M pa konn si m te di sa la deja. M kwè m te di sa nan mesaj la deja. Moun k al Ayiti, y al pran pren dyab pou yo pran blan nan plaj la, nan otèl la. Lè y ap monte machin nan, plis ke ougan te di, mesye, m ba w yon pwen, se pou fè 3 jou san benyen, se pou fè 7 jou san benyen. Mesye, gen medam ki la, se gras Bondye ki lave w. Men gon manbo k te fè w fè 7 jou a yon sèl kilòt la. Amèn wi, èske legliz la la avè m? Se gras a Jezi, se gras a Jezi, se gras a Jezi. Gon ougan k te fè w fè 7 jou a yon sèl rad sou ou. Jezi pran li lave w, li netwaye w. Ou pa ka taye banda nan levanjil, amèn. Ou pa ka taye banda. Yon nèg te konn ap fè 7 jou san benyen. Ougan pase w lòd ou pa gen dwa benyen, ap vin fè stil nan levanjil. Men, m te di sa la deja. Gade, nou menm kòm kretyen, lè nèg sa yo sot al pran ti pwen an pou yo jwenn blan, pou yo jwenn fanm fo bonda nan plaj la. Èske w la avè m? Fanm ki mete bonda silikòn. Woy, amèn, amèn. Ay, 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 di moun ki bò kote w la ki kalite fwi w bay. Gade, si se bonda silikòn ki nan, amèn wi. Si se yon bonda silikòn ou plake, se yon move fwi li ye anndan legliz la, amèn. Ou. Mèsi koulè Bondye te ba ou a. Bondye te ba w yon bèl ti po nwa. Depi w pran krèm ou chanje koulè a. Amèn wi. Fwi sa pa vyen de Dye. Se sa k fè mesye yo poze kesyon, ki kalite fwi w bay? Nou pa ka pale de fwi pou nou pa pale fo bonda pou bonda silikòn yo. Èske w la? M toujou renmen di sa nan tout mesaj mwen. Li gon krèm 7 mirak lè w pase li fè 7 mirak sou ou. Èske w la avè m? Pase gon kote nan kakann pye w ki pap janm wouj. Èske legliz la avè m? Amèn wi. Se sa ki kalite fwi ou bay nan Bondye. Ayayay. Pou amèn. Ay. Banm pou m kontinye. Lè nèg sa yo monte machin. Sonje sa m te di w la premye privilèj la se nan Jezi nou konekte. Lè n konekte nan Jezi. Kounye a se Bondye, rasin nou se Bondye li ye. Nèg la pa ka tiye nou paske li pa ka koupe rasin nou. Èske legliz la avè m? Se sèl rasin ki pa plante anba tè. Èske legliz la avè m? Se sèl rasin ki pa plante anba tè. Amèn. Lè moun konekte nan Bondye, rasin li se anwo. Wi. Amèn. Gade, depi kounye a lè nèg sa yo monte machin avèk ti pwen an tou santi sou yo, lè yon dominiken chita bò kote yo ki pa abitye avèk vye sant sa yo, yon seri de vye sant pafen damou. Mesye se pa pafen damou ki ka bon nèg fanm. Èske w la? Ou ka bouke gen ti pafen damou, madanm nan kite w. Se yon kesyon de afeksyon. Bon jènjan nan Bondye. Kisa ki di nou de pou espirityèl ou konn bo a? Kisa ki di nou de pou espirityèl ou pa ka koze a madanm ou an? E pa vre, se yon kesyon de fason w jere l, fason w wè l nan Bondye. Ou pa ka bay fwi anndan legliz la si w pa bay fwi lakay ou. Ayayayayayayay! Fò ti kanpe koute mwen, koute mwen. Amèn, amèn. Ou pa ka bay fwi anndan legliz la, epi lakay ou, ou pa konn kòman pou pale a madanm ou. Ou tounen yon divalye, yon diktatè, yon chèf bout baton. Sa se move fwi li ye. Amèn. Ou pral nan Galat avè w tande. Ou pral wè lè n ap bay fwi. Gade nou gen lanmou, nou gen sajès, nou gen pasyans. Madanm nan lè n pa la l toujou anvi tande n. Èske legliz la la avè m? Èske nou pral chita? Lè nèg sa yo monte machin avèk vye pafen sa yo, Dominiken pa ka pran sant pafen sa yo, yo oblije bouche nen yo. Men nou menm ki konekte nan Jezi, lè n monte machin, Dominiken an oblije di balon vin chita bò kote m. Ayayay! Amèn, amèn. Li di syèl ba, vin chita bò kote m. Se pa pafen m t achte non, men Sentespri a konn bagay l ap degaje anndan m. Tout moun ta renmen pran sant mwen an. Amèn, amèn. Li di moun ki la yo pa t anyen non. Avan Jezi pa t anyen. Men imedyatman w gen Jezi, tout moun ta renmen fè bay akolad avè w. Tout moun ta renmen pran sant ou. Tout moun ta renmen pale avè w. Nan Jezi m gwo. Dezyèm privilèj, ann ale. Premye privilèj yon moun, ki kalite fwi w bay kòm kretyen? Premye a, men, n ale. Yon moun k ap bay bon fwi, se nan Jezi li konekte, premye privilèj li. Dezyèm nan, n ale. Li koupe tout branch nan mwen ki pa donnen. Li netwaye tout branch ki donnen pou yo ka donnen plis toujou. Èske w mèt chita, pitit gason m? Tande sa l di. Tout moun ki vin chita legliz la, amèn, ki pa bay fwi. Men m pa ka eksplike w sa, kòm yon moun k ap fè ansèyman. Si w pa bay fwi pou Bondye pandan w legliz la, ou bay yon fwi kanmenm. Lè w al nan yon pye mango, w ale, anndan pye mango a, w konn wè gen bèl mango. Gen bèl mango. Nan menm pye mango a, gon kalite mango ki gen vè. Epi gon kalite mango ke w ka manje. Sa di, anndan legliz la, gen de kalite moun la. Èske w la? Gon seri de moun k ap bay bon fwi. Men gon seri de moun nou pa ka peche tou, se travay dyab la y ap fè. Èske w la avè m? E moun sa yo, yo prè pou yo mete nenpòt moun deyò ak lang yo, paske se yon misyon Satan konfye yo. Èske w la? Se yon misyon Satan konfye yo. Alò di depi w chita la deja, depi w gentan vin la deja, pa egzanp, yon fanm ki chita la k ap twonpe mari l, se yon fwi l ap bay pou dyab la, se yon fwi l ap bay pou, amèn, pou Jezabèl, pou Èzili, pou Danbala. Yon nèg ki la, amèn, ki nan komite, nan kèlkeswa sa l ye a, ayayay, si se vrè mango la ye, Jezi konnen l. Si se yon bon mango li ye, Jezi konnen l. Depi m ap preche, m gen plizyè fanm, se mango vè li ye, amèn. Mango vè, konsa. Se zaboka pou moun yo ye. Se ti bagay la vire nan menm. Amèn. Li kòmanse vire nan menm. Depi m ap preche anndan legliz, depi m ap bwè lasenn, m ap di dyak pa wè m, m ap di predikatè pa wè m. M se zaboka pou ou. M se mango vè. Se misyon m ap fè pou dyab. Mesye, m renmen nou pou plizyè rezon, paske lè m wè m preche la, nou pa di m anyen, nou pa rele m, kòmante, di sa pa t bon. M renmen nou, m renmen nou pou sa. Sa di li renmen verite, mesye. Enben, lè li renmen verite, nou pa ka soutirèz koken depi moun nan se koken li ye. Èske w la? Lè l fè 5 an l ap fè yon bagay, jou Jezi ba ou a, jije l. Gade, m tande moun ap di moun pa jije moun. M ap fè w konprann sa. Moun k ap ansènye m, k ap ansènye ak fè vye ansèyman. Bon sa l bon w fè, se pa moun ki jije w, se ou k jije tèt ou. Amèn! Gade, li di konsa tout moun ki konekte nan li, ki pa pote fwi, ki pa bay fwi, l ap koupe yo, l ap jete yo. Fè yon ti kanpe la. M pral eksplike w sa. Men l di moun ki bay bon fwi yo, l ap netwaye yo. Se sa k fè de jou an jou, figi m pi fre nan Bondye. Amèn. Èske w la? Èske w la, frè Mak? Se sa k fè de jou an jou, m pi fre nan Bondye. Èske w la? Lè w ap tann mwen k ap chifonnen, epi w ap gade m k ap mennen. Ayayayayayay. Legliz la pa kopye sa m di la. Lè w ap tann mwen pou w wè m k ap chifonnen, se gade w gade w wè m ap mennen. Amèn. Di moun ki bò kote w la, m ap mennen nan Jezi. M ap mennen nan Jezi. Gade yon dezyèm moun, di m ap mennen nan Jezi. Gade yon twazyèm, di se mennen m ap mennen. Dezyèm privilèj la, se ke se Bondye menm k ap okipe w. Èske w la? Ban m di w yon bagay. Bondye ka rele w nan retrèt. Ou fè yon jou san manje. Ou fè 2 jou san manje. M pa ka di w sa pou m pa ba w yon vèsè biblik. Paske moun Bondye rele yo, li di nan Matye 16, 24, Amèn, si quelqu'un veut venir à moi, qu'il renonce à lui-même, qu'il se charge de sa croix et qu'il me suive. Sa di lè Bondye ap pase w nan moul lan, ou ka leve yon jou ou pa manje. Lè Bondye ap pase w nan moul lan, ou ka bezwen soulye ou pa genyen l. Lè Bondye ap pase w nan moul lan, ou ka bezwen kòb lekòl ou pa jwenn li. Lè Bondye ap epwouve w, gen bagay ki konn parèt. Li gen moun ki ka mande kote Bondye w la. Fòk yo mande w kote Bondye w la pi devan pou yo wè gen mò, gen Bondye. Ki kalite fwi w bay? Twazyèm privilèj. Ann ale. Nou menm, avèk tout sa m montre nou yo, nou deja nan kondisyon pou n fè volonte Bondye. Gade, premye, twazyèm privilèj ke nou genyen, lè nou se moun k ap bay fwi nan Bondye, men si w met chita, Bondye jistifye w kòm moun k ap fè volonte l. Rale pou mwen Apokalips chapit 2 vèsè 2. Apokalips 2 vèsè 17. Si nou ban mwen l nan Bib fransè, l ap pi bon pou mwen. Apokalips chapitre 2 vèsè 17. Amèn. Gade, se Bondye menm ki jistifye w. Lè w se yon moun k, amèn. Gade, Bondye di, ou wè frè sa a, anndan legliz la, li gen dwa pa gen sandal, men se yon moun k ap fè volonte m. Li gen dwa pa gen soulye pou l met nan pye l, men se yon moun k ap fè volonte m. Ou konn sa k fè l pa gen soulye a? Paske li dakò fè volonte m. Paske moun ki dakò fè volonte Bondye, nan 1 Jan 5, vèsè 19, tèks la eksplike nou. Li di Bondye kreye syèl la, li kreye tè a, men lemonn antye, se Satan k ap domine l. Piske Satan se advèsè nou li ye, sa li gen bezwen ke nou genyen, nou konn pa ka twouve l, nou ka pa ka twouve l atan, paske m dakò fè volonte Bondye. Piske m pa dakò nan koripsyon, piske m pa dakò nan vòlò dim, piske m pa dakò nan vòlò ofrann, m ka pastè m pa gen moto. M pa, amèn, m ka pastè m pa gen yon moto, m ka yon pastè m pa ka achte pantalon. Alò gade, paske m pa dakò fè sòt de bagay. M pral eksplike w sa byen. Men piske m dakò, amèn, anndan eprèv ke m ye a, m sibi eprèv la avèk pasyans. Bondye gen pi devan pou l beni m. Timoun ki nan fèt la, Bondye pral beni w. Depi w dakò bay fwi, Bondye pral beni w. Bondye pral beni w. Misye di amèn. M t ap di sa maten an nan legliz nou. Si se yon nonm ki lonje men ba ou, ou ka gen pwoblèm, li ba w yon 1000 dola, li ba w yon 2000 dola, li ba w yon 3000 dola. Men m pral di w, tout moun moun leve, moun ka desann ou ankò. Men moun Jezi leve, pa gen pèsòn moun ki ka desann. Pèsòn kite Bondye beni w. Èske legliz la avè m? Amèn wi. Moun Bondye pase avè l, li pase nèt. Ayayayayayay. Matant nèt deklare l pap anyen. Depi Bondye di w ap kichòy, w ap kichòy. Tonton te deklare l pap janm anyen. Depi Bondye di w ap kichòy, w ap. Apokalips 2, 17, Bondye. Ale. Kote moun ki gen tèks la? Apokalips 2, 17. Pou nou wè. Men sa l di. Li di Bondye jistifye w kòm moun k ap fè volonte l. Ki kalite fwi w bay nan Bondye? Sa vle di, ou konn ki sa vle di? Lè l di Bondye jistifye w kòm moun k ap fè volonte l la, frè Mak, ou konn ki sa sa vle di, gason m? An depi de tout bèl adorasyon w ap fè la, si se vrè adorasyon w ye, Bondye konnen l. Amèn. Amèn. Legliz la la. Se legliz la la avè m. Amèn. Gen nèg ou wè, gen nèg ou wè bon onksyon. Pandan onksyon an pran l sou chè a, l ap vole ponpe. Ou menm ki pa gen lespri de disèneman, ou di s on bon onksyon. Epoutan s on fanm li te pran plezi avè l nan jounen an, l wè k anba a k ap gade l wi. Èske w la? Se pa tout alelouya ou tande ki vyen de Dye non pitit. Èske w la? Gen alelouya Pòl di fòk nou sonde yo pou n konn si yo vyen de Dye. Bon moun nan landjèz pase l pa genyen. L ap ranpli di Sentespri. Sentespri landjèz li menm. Èske legliz la avè m? Lang long pase w pa genyen. Ayayayayayay. Di moun ki bò kote w la ki kalite fwi w bay, ki kalite fwi w bay. Apocalypse 2, 17. Li di Bondye jistifye w kòm moun k ap fè volonte l. Ann ale. Que celui qui a des oreilles. Kanpe la, m ap pran mesaj mwen an. Se pa tout moun ki legliz ki gen zòrèy espirityèl pou tande pawòl espirityèl. Amen. Jezi konnen tout moun gen zòrèy. Men l di que celui qui a, la l vle pale de zòrèy espirityèl. Amen, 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 amen. Paske pou tande pawòl espirityèl, fò w gen zòrèy espirityèl. Espirityèl. Se sa k fè lè Pòl ap pale nan 1 Korentyen 3, Pòl ap pale de twa tip de lòm, li pale de lòm animal, òm chanèl e òm espirityèl. Li di òm animal la ki chita la k ap tande m nan, pou li menm se grimas m ap fè la. Amen. Òm chanèl la, pawòl la pase la l soti la. M pa gen pwoblèm avè w si w ap bay yon fwi chanèl. M pa gen pwoblèm avè w si w ap bay yon fwi animal. Men Jezi gen pou l rele w an jijman. An depi de tout levanjil ou tande, ou landjèz pi rèd. An depi de tout levanjil ou tande, ou langourèd pi rèd. Ban m fon ti desann pou legliz avè m. An depi de tout levanjil ou tande, ou twonpe mari pi rèd. Ou twonpe madanm ou pi rèd. An depi de tout levanjil ou tande, ou fèk kontinye bay pwoblèm andan legliz. Bondye gen pou l rele w an. À celui. À celui. Qui vaincra. Qui vaincra. Je donnerai de la manne cachée. Nou pale de la manne, Apocalypse. Je crois que nou di 2, 17. Pran vèsè 16 la pou mwen. Vèsè 16 la. Paske ekay ou a m bezwen. Mo le mo. Ekay ou blan. Ok. Ok. Pi ba, ok, mèsi, ale, ale. Pi ba. Sèvitè a di pi ba. Hein? Ann ale, vèsè 17 la. Je donnerai de la manne cachée. De la manne cachée. Et je lui donnerai. Donnerai. 1, 2, 1, 2. Un caillou. Merci. Et je lui donnerai un caillou blanc. Ok. Et sur ce caillou est écrit un nom nouveau. Merci. Amen. Un nom nouveau que personne ne connaît si ce n'est celui qui le reçoit. Gade moun ki bò kote w la. Di depi se moun ki jistifye pa Dye, amèn. Gade, di depi se moun ki jistifye pa Dye, Dye pral chanje non. Èske w ka gade yon dezyèm? Di non w pral chanje. Non sa w ap fè tripotay sou do l la, on lè w pap konnen l ankò. Amèn. Èske w la avè m? Non sa w ap taye rad met sou li a, on lè w pap konnen l ankò. Sèlman Bondye avèk mwen menm ki resevwa l la k pral konnen l. Èske w la avè m? M t ap di sa nan mesaj. Gen anpil moun ki chita legliz ki konsa. Yo vini isit, lè yo vini isit, y achte yon ak de nesans yon moun ki te mouri, epi yo fè sèdola. Kounye a mwen menm mwen di chak lè yo rele w nan otèl la zonbi a reponn avan w. Paske se te vrè non zonbi a. Èske w la avè m? Mwen m vle pale de Bondye k pral chanje non w. Se pa soti an Ayiti poutèt travay vin chanje non w isit. Gade, lè w jistifye pa Dye kòm yon moun k ap bay fwi legliz la, yonn nan bagay ke Bondye gen pou l fè pou ou, yonn nan privilèj ke w ap jwi nan Bondye, se ke l ap chanje non w. Lè Bondye va chanje non w, non ke l pral ba ou a, se sèlman ou menm k ap konnen l. E sa k pi bèl la, l di l ap mete l sou yon kayou blan. Poukisa l di yon kayou blan? Se paske nan ansyen kontra, lè yo pral jije yon moun, selon lalwa, amèn, depi yo fin jije moun nan, depi w wè yo pote yon ti plak nwa, yo pote ti kayou a nwa, sa vle di li se yon moun ki koupab. Èske legliz la avè m? Men depi se yon kayou blan yo pote, sa vle di se yon moun ki pa gen okenn defo, de sa yo akize l la, se pa vre. Di moun ki devan ki bò kote la, kite, amèn, kite Bondye pale pou ou, kite Bondye jistifye w. Ou pa bezwen chache jistis devan w devan lèzòm. Kite Bondye jistifye w. Se Bondye ki pral deklare w pa koupab. Gad ki kalite fwi w bay nan Bondye. Lè m ap bay fwi, men amèn, kèlkeswa sa w di de mwen, se Bondye k ap jistifye m. Li gen moun ki la, si Letènèl te koute, amèn, si Bondye te koute bouch li, li ta koupe rasin ou deja. Men piske lè l al fè tripotay la, Bondye jistifye ke l pa koupab. Gade sa l pwononse sou ou a, se sou do l li tonbe. Èske legliz la la avè m? May li mande pou ou a, se sou do l li tonbe. David fè yon deklarasyon. Gade, gade l pral di nan Sòm nan, gade kou l fouye pou mwen an. An verite, se ou menm k ap antere. Ayayayayay. Gen anpil moun ki chita la, sèkèy yo a, mechan antere ladan l san yo pa konnen wi. Katriyèm privilèj, li di Bondye jistifye kòm yon moun k ap fè volonte l. Senkyèm privilèj li, se paske lè moun sa fin gen non sa, Bondye fin jistifye l, li di, en en, non ke l te gen an, m chanje non l. Se sa k fè m di Bondye pral chanje non w. Tout moun k ap bay fwi anndan legliz la, Bondye pral chanje non l. Èske w la avè m? Men m pral rive sou moun ki p ap bay fwi yo. Tout moun k ap bay bon jan fwi, Bondye pral chanje non. Epi, lè Bondye fin chanje non, katriyèm privilèj la, senkyèm privilèj la, men ki sa l ye, men ki sa l ye, mesye. Sèke nan vèsè 6 lan, je kwa, nou fè youn ak Bondye. Amèn. Gade, gade l pou mwen. Nan vèsè 6 la, nou fè youn ak Bon. Konbyen moun la ta renmen fè youn ak Bondye? Gade. Filipyen 2, vèsè 4. Si w ta renmen fè youn ak Bondye, pawòl la di, Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. M ap fè yon chèlbè la, m p ap kouri. Èske legliz la la avè m? Moun ki ta renmen fè youn ak Bondye a, li pa ka gen yon santiman tripotay. Hello? Èske legliz la la? Moun ki ta renmen fè youn ak Bondye a, li pa ka gen yon santiman renmen peche. Non, non, pa pale avè m. Sa e pou mwen sèl avèk frè Mackenson. Moun ki gen santiman Bondye a, èske w la avè m? Li pa ka gen yon san, gade yon sizo dedan, yon moun k ap taye zèb anba pye lòt. Ayayay. M pral di w byen. Gon moun ki vin di w entèl t ap pale w mal. Li vin di w entèl t ap pale w mal. Li di w li defann ou. Se paske l te nan pale mal la epi bagay la mal pase wi k fè l vin di w sa. Èske w la avè m? Ayez en vous les sentiments qui étaient en Jésus-Christ. Ki fwi w bay? Ki fwi w bay? Èske w la avè m? Ki fwi w bay, jèn gason? Ki kalite fwi w bay? Konbyen jèn fi anndan legliz la ki ka temwanye pou w ke w se yon òm de Dye? Ha? Ou pa dakò avè m? Amèn. Konbyen bèl, konbyen dam marye ki ka temwanye lè w kanpe sou lasèn nan, lè w ap fè lasèn nan, ou pa yon koken, ou pa gen tou nan manch, èske legliz la la avè m? Hein, konbyen dam marye ka temwanye sa anndan legliz la? Ou pa k ap vòlò mari moun pou w di w ap bay bon fwi. Non, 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 non. Ou pa ka vòlè madanm moun anndan legliz la pou ap di m ou. Se yon moun k ap bay bon fwi. Lè m konekte nan Bondye. E se sa m ta renmen legliz la konprann aswè a. Yon moun ki konekte nan Bondye, ou jwenn yon pi gwo dènye privilèj, piske w konekte nan Bondye. Gen moun ki wè w sou latè, yo wè chè a sou latè, men an verite, ou se yon moun ki konekte anwo. Èske legliz la avè m? Yon bagay pou ta fèt, fò w ta pase pa le Pè, fò w ta pase pa le Fis, fò w ta pase pa le Sentespri, paske m konekte nan Bondye. Premyèman, Bondye se rasin pye rezen an. Dezyèmman, Jezi Kris se pye rezen an. Epi twazyèm privilèj la, mwen se branch yo. Di moun ki bò kote w la, nan Jezi m konekte. M pa konn pou ou, nan Jezi m konekte. Si w se yon tripotay, nan Satan w konekte. Si w se yon landyèz, ak Jezabèl ou ye, ak Èzil ou ye, ak Danbala ou ye. Men depi w se yon moun k ap pratike sa ki rele, amèn, les œuvres de l'esprit, ou se yon moun ki konekte. Ah, alléluia, di konekte anwo, m konekte anwo. Fò di k ap sou pye w, li se anwo m konekte, anwo m konekte, anwo m konekte. Galat 5, 22, mesye. Galat 5, 16. Mesye, kounye a lè yon moun gen le Sentespri, si m te ka di w le Sentespri se pye mango a oubyen pye fwi a, èske w la? Kounye a, ou menm antanke kretyen, yo wè, yo dwe wè ki kalite fwi w bay nan legliz sa a, pa vre? Ki kalite fwi w bay? Di moun ki bò kote w la, ki kalite fwi w bay? Ki kalite fwi w bay? Ayayay. Benediksyon pou tout moun ki chita la k ap bay bon fwi nan Bondye. Ay, il y a beaucoup d'appelés, mais peu d'élus. Èske w la? Il y a beaucoup d'appelés, mais peu d'élus. Hein, depuis sous le temps de Jean-Baptiste, le royaume des cieux est forcé. Mais ce sont les violents qui s'emparent. Galates 5, 22. Galates 5, 17. Ou wè? Hein? Galates 5, 17. Galates 5, hein? Kò a. Kò a. Gen egzijans ki pa dakò ak egzijans Lespri Bondye a. Tande bagay, tande sa legliz la. Gen bagay kò m mande m, men l pa dakò, l ap bon pou kò m wi. Èske w la? Yon 5 minit, yon nèg ki pa marye pase yon dezi, l ap bon pou kò a. Èske w la? Men lespri pa mande l. Ayayay. Kounye a, kilè lespri rekòmande l? Lespri rekòmande l lè w sou kabann ou ak fanm ou te marye avè l la. Salomon di, aprann bwè dlo nan kanari w. Èske w la? Lè kounye a, si w ta vle pase yon 5 minit de dezi avèk fi ke w te marye a, pa gen okenn pwoblèm. Nou tande sa mesye? Pou nèg lè nou fin marye nou tèlman espirityèl, ou gade 9 è ou sou jenou, 10 è ou sou jenou, 11 è ou sou jenou, gade minwi ou sou jenou, 1 è di maten, e apa tande sa pa vle ede m preche, 1 è di maten ou sou jenou, gade 2 è di maten ou sou jenou, epi madanm nan l ap vire sou kabann nan ap tann ou tankou yon vantilatè. Non, e pa sa mesye. La kounya la lèm gen madanm nan, m spirityèl mesye, men m jere afè madanm mwen tou. E pa vre? Kounya mwen menm avèw ki pa genyen, kounya la lè dezi lan, nou gen vye pwòp vye dezi lan, kounya la kounya sa lachè ap mandem lan, kò a pa dakò. Èske la? Tout moun ki ap gade, tout jèn ki la, ki marye, m santi ke Jozèf lè l renmen a Mari, misye ta, gade, lachè misye te gen dwa mande l pou l fè yon ti goute. Èske w la avè m? Men pliske misye gon Bib nan men l ki di l konsa, non, ou pa ka goute toutotan nèg yo pa ba w otorizasyon. Jozèf pral fè setan. Bon, predikatè, ou vire bagay la. Amèn. Jozèf pral fè setan l pa ka goute. Gade, gon jèn ki di m, eh, eh, m ap di jèn nan konsa, non, depi w poko marye, ou pa ka nan bay goute paske ou pa tabak. Èske w la? Bon, gen madanm marye k ap bay goute ak lòt gason. Tabak ou ye? Gen bagay lachè mande w. Lespri pa dakò l. Ayayay. Lachè di w fè tripotay, lespri di w non. Ann ale. Ay. Lespri Bondye a konsa tou. Lespri Bondye a konsa tou. Lespri Bondye a gen egzijans. Lespri, li gen egzijans? Lespri Bondye a gen egzijans ki pa dakò ak egzijans kò a. Kò a, di tou, sa yo pa mache ansanm menm. Se de bagay ki pa mache ansanm menm. Menm ditou. N ale. Se sa k fè, nou pa kapab fè sa nou vle. Gade, di moun ki bò kote w la, depi w vle bay fwi, ou pa ka fè sa w vle. Ah, yon moun k ap bay fwi, l pa ka al kote l vle. Yon moun k ap bay fwi, l pa ka pale nenpòt pawòl. Mezanmi, woy! Dam misyonè a, men longè jip lan dan legliz la. Men si w ta va pase bò kote l rete pou tande kòman l ap salanbe vwazinaj yo. Pou tande kòman l ap salanbe mari l. M gen presyon gen kretyèn, gen gade gen kretyèn ki bat mari yo jodi a pou lajan pou yo fè sèn. Lè m di bat li a, ou pa bezwen ba l kou non. Gen kretyèn ki bat mari yo a lang yo. Epi yo vin bay fwi la aswè a wi. Ann ale. Ann ale. Wi, Galat 5, Galat 5 wi. Wi, vèsè 18. Men, si se Lespri Bondye a. Si se Lespri Bondye a. K ap dirije lavi nou. K ap dirije lavi w. Ou pa ka pa bay bon fwi non, monchè. Pa ka. Nou pa anba lalwa ankò. Se fasil pou nou wè. Sa egzijans. Sa egzijans kò a fè moun fè. Tande pawòl sa, mwen byeneme dan Lesenyè. Tande ta, tande, tande sa. Se fasil pou nou wè sa egzijans kò a fè. Si w pa bay fwi pou Bondye, gon fwi w ap bay anndan legliz la kanmenm. Ann ale, ann ale. Se fasil pou nou wè sa egzijans kò a fè moun fè. Epi mikwo m ale nèt wi mesye. Wi mwen tande w. Se imoralite. Se imoralite. Tout moun k ap bay jan de fwi sa, sa se egzijans kò a. Se kò a k mande l. Imoralite, malpwoprete. Ann ale. Malpwòpte. Mal, bon, kreyòl la di l malpwòpte. Ann ale. Ak vis. Ak vis. Tout moun ki gen vis nan levanjil. Tout moun ki gen vis nan levanjil. Ann ale. Se sèvi zidòl. E, bon w ap pale de vis w ap kouri. Ah, ok. Gen madanm marye k ap bay fwi la aswè a. Piske nèg la pa t ba yo kòb pou fè sèn aswè a. Lè yo vire aswè a, yo pral vire fas yo gad panno a wi. Gen madanm la k pral dòmi ak bout pantalon wi. Bon w ap pale de vis w ap kouri. An e bwè kleren k vis, se pran dwòg ki vis, hein, se pa sèl sa k vis. Gen moun la depi li mande mari a yon bagay li pa ka ba li l, toutotan w pa jwenn li pou ba li l ou pa nan fanm. Èske w la? Gade, m ta renmen di mo sa pou kò m pa vle di moun di l avè m. E lougawou a bib yo ye. Lougawou yo ye. Fanm k ap chita, k ap kouche avèk gade bout pantalon jeans sou li. Mesye, nou te lè nou wè madanm nou renmen dòmi ak bout pantalon, se pou nou dòmi avèk yon sizo anba tèt nou. Mesye, nou tande? Kote nèg yo? Kote nèg yo? Lè medam yo ap dòmi ak bout pantalon, se pou dòmi ak sizo anba tèt ou. Woy mesye yo di amèn. Men gade fanm nan pa ka fè lanmou si l grangou. Èske w la avè m? Se pou ba l manje, se pou pran swen l, se pou fè l bèl. Li gen anpil nèg k ap bay fwi nan levanjil. Y ap gade jèn ti medam deyò a, yo prè pou yon lonjo 2000 peso, o 3000 peso, epi kon madanm nan kay la mande yo pa janm genyen. Amen. A di lè nou pral dòmi ak sizo anba tèt nou an, men fòk nou konnen si l pa manje byen, li pa ka fè yon bon lanmou. Amèn. Èske legliz la la avè m? Fò w pran swen l byen. Mesye dam, gade gen anpil nèg ki tonbe nan konvwatiz deyò a. Gade, lè yo fin pran fi a, yo wè l te byen bèl. Epi lè yo fin pran l, Kote tete l kòmanse sot tonbe sou estoma l epi yo wè yo pa bezwen l ankò. Mesye pa chante nan gwoup lougawou nou ye, galipòt nou ye, èske w la avè m? Madanm ou te marye avè l la, anvan ou Kite m pral di w yon grenn bagay. Mwen marye a yon bèl ti madanm. Pandan m marye a yon bèl ti madanm nan, gade, plis ke zye m te ban mwen, lachè m di m l ap bon pou mwen, lespri m di m non jèn gason. M di lespri ak lespri mete w de kote, sa se li m ye. Epi m foure men m, m pran madanm nan. Tout moun ki foure men pran san Bondye pa soufri. Èske legliz la la avè m? Pa vin mande nèg yo pou remarye. Se san Bondye te pran. Dakò pou soufri, dakò pou soufri. Èske legliz la la avè m? Piske w te pran nèg san Bondye, lè l ap kalote w. Amèn, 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 amèn. Lè l ap kalote w, degaje w pran kalòt ou. Paske se san Bondye te pran. Sè Jenny gade m a bondaj li. Lè nèg la bay yon fwi chak li gade w li plat. Bon lè w t ap vin nan komite a ou te di konsa, se Bondye ki te ba w afè w. Èske w la avè m? Ò w dòmi w fè yon rèv, ou wè w ap rantre legliz avè l. Se pa tout bon gason ki bon mari. Èske w la avè m? Medam yo ede m di sa sèlman. Gade fi k bò kote w la. Medam yo, di youn lòt, e pa tout bon gason ki bon mari. Amèn, amèn, amèn. Woy, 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 men fiyèl mwen di m pa la bon. Amèn, amèn. Se pa tout bèl fanm ki bon fanm. Gen bagay se egzijans kò a. Se sa l ye nou nan lespri. Men se lè m foure men m, m pran ti madanm nan. Men se lè m ap rantre legliz la. Gade, fi a bò kote m. Epi m renmen madanm nan. Madanm nan chèlbè, madanm nan fre. Epi mwen menm mesye, m tèlman ap fout talon chèlbè. M bite pou m tonbe yon premye fwa. M bite pou m tonbe yon dezyèm fwa. Ase legliz la avè m. Paske m pa te kwè m ta gen yon bèl madanm konsa. Men se te yon bèl madanm. Li pa t yon bon madanm. Gade m pral di legliz la sa. Lè m fin marye a madanm nan, nou rive lakay la. Pandan m rive lakay la avè l, li mete jenou l atè. Li di m, mari m, mwen remèsye w. M di l, cheri, poukisa? Li di m, nan maryaj la, ou jwe wòl papa m, ou jwe wòl kouzen m, ou jwe wòl frè m, ou se tout pou mwen. Gade, m pa konn ak konbyen bouch pou m ta di w mèsi. M dakò, m tande madanm nan. Epi pandan nou kouche konsa, telefòn nan pral gate bagay la. Di moun ki bò kote w la, telefòn nan pral gate bagay la. Amèn wi. Pandan nou kouche konsa, epi telefòn nan sone yon premye fwa. M di cheri, m te vin ak bèl madanm sa la deja wi. Gen moun legliz la gen moun ki konnen l. Epi pandan telefòn nan sone, m di cheri, amèn. M wè l gade l, li voye l la, paske, amèn, nèg siperyè a la, l pa ka manyen l, ay. Epi menm kote, telefòn nan sone yon dezyèm fwa, li gade l, li voye l la. M di, cheri, ou mèt pran telefòn nan, petèt se yon moun ki pa t ka vin nan maryaj la k ap rele w pou l eskize w. Epi li gade m, li di m, Mesye Roberto, lè yon nèg marye a yon fi, se sèl nèg la ki dwe kouche fi a jiskaske l mouri. M di l, wi cheri. Li di, si m te konnen m pa t marye. Èske nou te la avè m? Li di m, si m te konnen m pa t marye. Sa di lachè m te fè m yon bèl fanm, men l pa wè m fè m yon bon fanm. Èske legliz la la avè m? Amèn wi. Èske se yon bon fanm? Ou pa amèn. Lè w pale, ou vle pale de bon fanm, ou wè Elizabèt, ou wè madan Zakari, la femme vertueuse. Èske legliz la la avè m? Fanm vertueuse la, li pa vertueuse anndan legliz la sèlman, li vertueuse lakay li tou. Li pa vertueuse anndan lakay li sèlman, li vertueuse nan travay la tou. Nan travay la, li konn kòman pou l pale. Menm si chèf la plonje lajan ba l anba anba, li pa ka pran l paske l konnen l kon mesye marye. Paske l konnen l kon mesye marye.